Mwen fèt nan yon fanmi kote se sèl mwen manman m ak papa m te genyen. M arive pèdi papa m lè m te gen 5 an. E kote m pral arive pèdi manman m lè m te gen 11 an. Fò m di w depi aprè m fin pèdi manman m, se yon veritab kalamite m ap pase. Se la m ap rankontre tout difikilte. Se la m ap wè ke pa gen zanmi vre. Se la m ap wè kijan moun ap imilye moun. E sitou nan milye ke m ap viv la. Ou deja konnen w Ayiti bagay yo pa fasil. Bon, m lage nan lari depi lè sa. M pa jwenn yon moun ki pou ta soutni m, ki pou ta ban m lebwa, menm si l rete la. Am, se yon vi ki tris, yon vi de doulè. Shit! Gad yon Ayiti man, shit man! Papa mwen toujou ap di m fòk m aprann. Sa vle di m pèdi manman m, m pèdi papa m, men kounye a m kòm nan lari men moun ap imilye m, hein? Bon sa k rete m pou m touye tèt mwen la menm? Gad yon bagay ki sot pase talè a la. Kèt menn! Sa vle di sa se yon vi m ap viv la? Jan m ye a la sa vle di m anfòm, m kòrèk, m se yon moun k ap viv menm jan a tout moun? Ha! M ap fè anyen la, ban m monte biwo m. Mwen gen fanmi adwat agoch, ba sa manje, lamizè ap fin tiye mwen. Mwen ap fin.